Mwen salye tout pèp ayisyen an, an jeneral. Mwen salye peyi m, mwen salye drapo m. E jodi a, mwen vin di popilasyon ayisyèn nan pa kapab ankò. Yo aswafe don medsen, ki pa lòt ke PM Doktè Smith Mani. E jodi a, PM Doktè Smith Mani pou moun ki poko konnen li, ann di grenn moun ki poko konnen l yo, de ti grenn moun ki poko konnen l yo, paske tout peyi a konnen l. Doktè Smith Mani, nou kapab di, e se pa yon konfliktyèl. Li pa nan konfli ak pèsonn. E l pa vin kreye sa ki rele oubyen ankò ni bati konfli ak pèsonn. E se pa yon pèsonaj tou k ap chache benediksyon oubyen k ap chache yon kote pou l aliyen l avègleman pou l kapab vin premye minis. Sèl objektif gwo potorik gason sa a, sèl objektif gwo potorik gason sa a, se pote kout tiwèl pa l la, se pote kontribisyon pa l la ak pou vin depoze premye pyè pa l la nan devlopman peyi l, ki pa lòt ki Ayiti cheri, otreman di, Ayiti Toma. Se yon gwo potorik gason ki valorize sa ki rele kolaborasyon an e ki toujou rete ap tande tout moun, menm lè nou pa yo pa genyen menm ideyoloji. Menm lè l pa pataje pwendvi l e se yonn nan kalite yon vrè lidè dwe genyen lakay ou. Donk, ki pou montre ke lemond ou son responsab, ou son papa, ou son responsab, ou son papa, ou son responsab, ou son papa, ou son mèt fwaye k ap fè l mache byen e ki reflete kapasite sa a pou di pou vin dirije yon peyi, ke w pral reprezante yon mari pou li, ke w pral reprezante yon papa pou li. Paske Ayiti pa merite nenpòt mari, paske li son bon fanm, wi, e l son bèl fanm. Wi, nou konnen sa, wi, Ayiti son bèl fanm, men a chak nèg ki wè l, yo renmen l. Men lè l griyen dan ba yo, yo vire do ba li, paske li son mazora ki manke 3 dan. E 3 dan sa yo, se libète, egalite, fwatènite. Kidonk, kidonk, yon bon mari, yon bon papa, tankou PM Smith Mani, Doktè Smith Mani, se li menm, nou te kapab di, ki genyen kapasite ak moralite ki pral mete dan sa yo nan plas yo, e lè sa a, n ap gon peyi ki genyen l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Pou rezon sa a, nou mande Lèzetazini, nou mande Nasyonzini, nou mande lemond antye, e nou mande poukwa pa OEA espesyalman, pou yo kapab, e dyaspora ayisyèn nan, m wè kapasite ke nou genyen, lajenès anbake, nou mande ba nou on dènye chans avèk Doktè PM Smith Mani. Wadly Miton, pra jenès la. Kòdonatè Platfòm Revolisyonè Ayiti. Pra.